Fanatik Djouly bonswa kijan nou ye kijan nou ye m panse nou anfòm m panse nou byen bon timoun jodi an ke nou konnen se yè m lage epizòd 11 lan mwen wè tout kòmantè yo jan fanatik yo ap pale fanatik yo ap di Djouly ou pran twòp tan pou lage feyton ou pran twòp tan ou pran twòp tan ya m konnen m pran tan yes m pran tan pou m lage feyton an mes amours m pran tan m konnen m pran tan. Rezon ki fè m pran tan pou m lage feyton an, youn nan premye rezon yo, se ke nou pa ankouraje m. Chak jou, chak jou n ap di m ke nou renmen m, nou renmen feyton an, Djouly ou se yon fi ke ki fè anpil efò, e ou ekri yon feyton pou kont ou, ou edit feyton an, ou travay li, ou filme, ou fè tout bagay nèt. Tout bagay nèt ou fè yo sa m felisite w pou sa men felisitasyon an merite yon pi gwo ankourajman silvouplè lè nap felisite m konsa pataje videyo yo abòne gen defwa lè nap di konsa ke map tann li map tann li m panse e manti m konn panse e manti paske imajine nou di nap tann li lè m gade feyton an m wè l gen 13000 view 14000 view kot ankourajman pa gen ankourajman. Yes li bèl li rive sou nou demoutrem sa patajel abòne banm love la nou pa pèdi anyen si nou abòne si nou patajel si nou gadel nou pa pèdi anyen si nou fon zanmi nou gadel pou nou di kèt ti feyton sa bèl nap dim ba nou chak 2 jou moun nou wè an ayiti. Moun nou wè an Ayiti k ap lage feyton chak 2 jou yo, se pa yo ki ekri l, pi fò ladan yo. Se pa yo ki ap filme feyton an. Men menm se mwen menm ki filme feyton an, se mwen ki fè tout bagay, se mwen ki fè l, se mwen ki fè tout afè. Moun sa yo k ap lage feyton chak 2 jou a, yo gen yon moun k ap filme pou yo, yon moun k ap travay feyton an pou yo, yon moun k ap di yo sa pou yo di, yon lòt moun k ap ranje rad sou yo, yon lòt moun k ap penyen yo, yon lòt moun k ap dis, yon lòt moun k ap dat. Men menm se efò m ap fè. Se efò m ap fè men nou sipoze ankouraje m. Yes nou sipoze ankouraje m. Yeah Djouly se yon moun ki fè anpil efò a tèt li. Li travay yon feyton pou kont li. Se li ki edit feyton an, se li ki sesi, se li ki ekri l, se li ki sela, se li ki tout bagay. An nou ankouraje Djouly. Poukisa nou pa ankouraje m, nou pa ede m? Hein poukisa nou pa fè sa? Bebe m yo, si m pran ti tan pou m lage feyton an, Anpil eskiz ok sa pap rive ankò. Lòt bagay mwen gen pou m di nou ankò, si nou wè nan feyton an mwen fè chanjman moun, paske m gen 2 moun nan feyton an ke e ki pa tèlman gen tan pou feyton an, ki lè yo te bezwen antre nan feyton an, yo te anvi bay syèl la. Yo te sipliye yo pou mete yo nan pwojè a. Kou mete yo nan pwojè a, m pa di moun derespekte m, m pa gen kenn moun ki derespekte m non plis mwen pa derespekte kenn moun. Kou yo nan pwojè feyton an yo bezwen kraze pwojè w. Gen yon pakèt ayisyen yo gen sa pou prensip. Yo gen sa pou defo. Antre nan feyton moun pou yo ka kraze pwojè moun. Ou konprann? Sa vle di, si nou wè m chanje 2 moun nan feyton an, sèke se 2 moun ki pa gen tan pou feyton an. Lè yo potko nan feyton an, yo te cho pou yo te ladan l, yo te tizè feyton an. Kou yo ladan l, yo wè moun ap felisite yo, yo panse yo pi atis ke moun ki mete yo a, yo pa gen tan pou feyton an. Kòm ou konnen, lè yo tizè konsa, se moun y ap mache di mete yo nan feyton, mete yo nan feyton, yo genlè jwenn yon kèk yon lòt moun ankò ki mete yo. Konprann? Yo genlè jwenn kèk lòt moun ankò ki mete yo pou y al fè moun nan menm sa y ap fè, y ap ban m ratman ki fè m pa ka lage feyton an vit la. Enben mwen menm, sa k pase nan feyton pa m nan, depi yon moun ou fè erè, se pa nan mwen erè a sòti, m pa fè kenn moun anyen, sa fè w wè m respekte tout moun. M renmen tout moun k ap travay avè m nan feyton, m renmen tout moun, m bay tout moun respè yo, m pa janm derespekte yon moun. Menm si moun yo pa ka vin pran tounaj lan, m al pran tounaj la lakay yo, m mache oubyen m pran Uber, m pran machin mwen, m ale. Ou konprann sa m di w lan? Men menm, m te ka chwazi chita lakay mwen, fè tout moun vin lakay mwen. Non, gen defwa m pran machin mwen, m ale, m al pran tounaj la, m pa tann moun, m pa tann moun nan vini, m fè deplasman m. Men mes amours bebe m yo, gen kèk moun ki pa respekte moun. Gen kèk moun ki pa respekte moun, lè w ba yo enpòtans nan vi w, ou ba yo enpòtans, ou antre yo nan antouraj ou. Lè fini gen de seri de moun ki tèlman sou moun. Èske nou tande sa m ap di nou? Gen de bagay ki nève m, men m pa nève non bebe m yo, m pa nève. Bon, jan m ap pale an se konsa m ye, se fason m oblije pale konsa. Ou mèt mete yo nan yon feyton, ou pat ba yo moun pou zanmi, moun nan ou mete yo nan feyton, yo pa rekonèt moun nan ou pat ba li pou zanmi non, lè w gade ou gentan wè yo konsa. Yo sou moun, yo fè foto avèk moun nan, lè w gade ou wè yo gentan zanmi moun nan, ou gentan wè yo nan lòt pwojè, ou gentan wè yo nan lòt feyton, yo nan tout feyton, yo nan tout, m pa met gratè sa yo nan feyton m ankò. Moun k ap mache fè tizè, mande moun sesi pou nan feyton, sesi se lòt bò. Moun ki tizè, nan lavi menm si w poko atis, toujou mete tèt ou nan yon plas tout moun sipoze bezwen w. Toujou fè moun chache w ke w chache moun. Ya, m konnen w tizè, ou bezwen atis, ou bezwen patisipe nan videyo, ou bezwen fè moun wè w. Se pa sa k pral fè moun renmen w. Lè yon moun renmen w, se tanperaman w, fason w, jan w ye. Gen moun ki gen 10 an, 5 an nan feyton, yo pa janm jwenn yon moun renmen yo non. Paske w vibe ou pa rive sou moun nan, gen moun ki pa konnen sa. Gen moun ki panse lè l nan 20 feyton, 50 feyton, li pa menm gen tan pou l benyen, li pa menm gen tan pou l manje, se sa k pral fè l gen fanatik. Non! Ou gen dwa nan 20 feyton, moun nan ap wè w, oh m te wè tifi sa nan yon feyton. Sa pa vle di ke moun nan renmen w, moun nan ba w enpòtans pou sa. Enpòtans lan se ou k chache l. Se fanatik lan ap annik rete konsa l renmen w, son pa w ap di fanatik renmen w, renmen w, renmen w. Fanatik yo se rete yo rete yo renmen moun, se pa moun ki fòse yo ke yo renmen yo. Mwen di sa pou yon pakèt moun ki gen foli, ki tizè, k ap mache nan dèyè moun tout lasent jounen mete m nan feyton, apre lè yo fin nan feyton, yo sòti pou yo kanpe pwojè w, yo sòti pou yo bay pwojè a pwoblèm. Non! Mwen di sa pou tout moun k ap fè feyton. Gen yon pakèt sa ou wè ke. M ap di an la, gon pakèt moun ki sibi l. Mwen menm, li pa ban m, m pa ba l enpòtans. Sa k fè m pa ba l enpòtans? Paske depi yon moun nan feyton m, w ap pran pòz sipèsta w, w ap fè tenten, m ap retire w, m ap ranplase w pa yon lòt moun, m ap bay moun nan jwe wòl ou t ap jwe a. Apre sa, m ap eskize fanatik yo, m ap di fanatik yo men sa k pase, entèl pa vle jwe wòl li an byen, oubyen entèl sou stil, entèl te konn vin nan tounaj, li pa vle vin nan tounaj, l ap pran pòz sipèsta l. Ok. Mwen gen kèk ti chanjman m ap fè nan feyton yo, m gen kèk moun m ap retire, pa kèk moun non, m ap retire 2 moun nan feyton an. 2 moun nan feyton an ki pa gen tan, nou pa bezwen konnen se aktè prensipal yo, yo pa aktè prensipal yo, yo pa yon moun ke n ap, nou pral di kèt entèl pa la, ke se feyton an sesi, non pa enkyete nou. Se 2 moun ki pa t tèlman, tèlman, tèlman enpòtan nan feyton an, m ap retire yo, m ap mete 2 moun ki enterese jwe feyton ansanm avè m. Ok! Bebe m yo, m renmen nou anpil. Se poutèt sa m ap lite lè yon moun ap fè yon tenten. Nou pa ka jwenn feyton an vit, mwen mete moun nan atè, mwen ranplase yon lòt moun ki sou sa. Se sa lavi. Kenenpòt moun wè k nan feyton m, w ap fè tenten, w ap fè radòt, Nou pa ka viv antre nou. Nou mèt byen, nou fenk rekonèt lòt wi. Ou wè, gen moun ki tèlman gen pwoblèm. Gen moun ki tèlman, yo mèt fenk rekonèt moun nan, yo antre nan kòlèt moun nan, 2 jou, 3 jou, ou gentan wè moun nan, yo wè moun nan pa bon moun. E lè a yo te wè tout defo moun nan. E lè a yo te gentan, e yo, lè yo te fenk wè moun nan, yo antre nan kòlèt li. Gen moun m pa konprann tanperaman yo. Wè, m p ap pale. Antoulèka bebe m yo, se sa m t ap di nou. Si nou wè m chanje, m retire kèk grenn moun nan feyton, nan feyton m nan. Oubyen wè nou ta wè m ranplase l pa yon lòt moun, m pa nan zen ak kenn moun. Se pa zen, m ap evite pwoblèm. Nou konnen sa m di w, m se yon moun ki pa gen chans. M se yon moun ki pa gen chans. Si nou wè gen yon moun nou te konn wè nan feyton m nan, nou wè m retire l, mwen ranplase l pa yon lòt moun, se pa pwoblèm mwen gen ansanm avèk moun nan. Moun nan pa gen tan pou feyton an, moun nan vin pran pòz li twò atis, m met moun nan atè. Pou m ka fè moun mwen yo plezi, pou m ka fè fanatik mwen yo plezi, pa gen sa m p ap fè. Ok? E mwen renmen nou anpil bebe m yo, m ap fè tout, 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 tout sa m kapab pou m ba nou feyton an chak 2 jou oubyen chak 3 jou. Paske nou konnen m pa vrèman gen tan, paske nou konnen m nan TLC, TLC se yon biznis k ap bay anpil lajan nan moman an la, m ap pran chans mwen, m ap fè lajan nan TLC, ou konprann? M ap fè lajan nan TLC, m ap fè lajan sou YouTube lan tou. Bebe m yo silvouplè ankouraje m. Ankouraje m, pataje videyo yo pou mwen, toujou like, kite yon kòmantè, menm si kòmantè a negatif li pozitif, lesansyèl la ke ou kite yon bagay pou mwen, ki pou fè m konnen kèt sa m ap fè a m pa fè l pou granmesi, m gen fanatik k ap gade m, m gen moun k ap panse avè m.